Ale, yo di w, ale. Ale, yo di w. Filme, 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 filme. N ap pale nan zòrèy ou jantiman. Ale, yo di w, ale. Ale, yo di w. Filme. Travay pou boulva. Lameri pa netwaye boulva. APN ki netwaye boulva. Pa ban m konsèy pou m ale paske m pa prale. Se dwa Leta vin. Ale, yo di w, ale. Ale, yo di w. L paske se komisè a ke misye pa gen dwa sa a. Komisè a byen fèt fè arete l paske misye li pa respekte otorite a. Misye pa gen dwa, menm si komisè a te manyen misye, misye pa t gen dwa pouse komisè a. Kounye a la, ke nèg la arete, nèg la minote, kounye a ki moun ki ba komisè a dwa pou ba nèg la kalòt? Nèg la minote, nou kase tèt li. Nèg la benyen an san, figi l benyen an san. Ou se, ou se reprezantan lalwa. Ou se reprezantan lasosyete. Ou se premye nèg pou ki ta di mennen misye lopital. Pou al fè swanye l, ou ou fout nèg la yon kalòt. Non sèlman nou bat li, men ou fout l yon kalòt pandan ke nèg la minote. Epi kisa w ye? On komisè gouvènman se pa yon bouwo. On komisè gouvènman se yon reprezantan lalwa l ye. Kounye a vakabon ki t ap fè pwomosyon pou komisè gouvènman k ap tiye moun, nou pa ka estomake paske gen yon komisè gouvènman Okap ki ba yon moun kalòt. Kounye a nou di wi, e sa Miragwàn nan li menm se bandi l ap stope. Nèg li t ap bat avèk baton an, e bandi nèg sa ye? Videyo sa viral. Nèg li t ap wonfle ak kout baton an. Paske si e te bandi li te ye, m pa kwè se baton li t ap ba li. Nou konn, nou konn, e menm ti bagay la li t ap ba l. Si se bandi. Mwen menm se avantaj sa m gen sou nou tout. M pa pè nou, m pa pè pale, m pa pè pesonn. Mwen menm se laverite k bousòl mwen. Depi m gen laverite nan men m, m mèt te gen, m mèt te gen, m mèt te gen tout 12 milyon moun nan devan m. M ap kanpe tankou Galile. Se laverite k bousòl mwen. Kon a nou, nou, e, lè n ap rale, oh non, lòt la se bandi l ap touye, se pa, e pa menm bagay, misye li menm se yon sitwayen l ba yon kalòt. E sitwayen ki t ap pran pil kout baton yo. Kon a gon sipè komisè gouvènman ki ka tiye, ki ka bat moun a baton, kon a gon lòt li menm ki pa ka ba yon kalòt. E ke menm pwomotè bouwo yo, kon a nou gen pwoblèm avèk sa, non, e fèmen djòl nou. Paske se nou k fè pwomosyon pou sa k gen la. Paske nou pa ladann, peyi kote n ap viv la, si yon moun leve men sou nou, nou ka pot plent pou li, kèlkanswa moun nan. Jodi a m sezi wè ke gen de moun k ap aplodi Muscadin, kon a k ap mande revokasyon komisè Okap la. Non, mesye, fòk nou, komisè Okap la se aplodi pou n aplodi l. Nou pa ka mande revokasyon l. Bon, li menm sa l fè, se yon moun li ba yon kalòt. Se yon moun yo minote epi l ba l yon kalòt. Kon a nèg k ap fè pwomosyon Muscadin lan emisyon nou sou rezo, m wè nou menm k ap mande pou arete komisè, ap mande revokasyon komisè Okap la. Sa komisè Okap la fè pou yo revoke l? Kisa l fè? Se pou nou kanpe lan menm baz la. Kite moun ki konn denonse, denonse. Paske kisa nou fè an Ayiti? Gon gwoup lan nou, nou kraze sa k rele eta de dwa a. Se nou menm menm ki detwi peyi a. Sa k rele eta de dwa an Ayiti a, nou kraze l. Nou fè pwopagann kont li. Men sof ke pèp enbesil la pa wè ke viktim nan se li menm. Kit se moun Muscadin ap tiye lan Miragwàn. Kit se moun lòt komisè gouvènman lan Tibiwon t al touye yon pakèt moun. E moun komisè gouvènman pa arete paske yo gen tatou sou yo. Kit se nèg ki pran kalòt avan yè a. M kwè se nou menm ki fè pwomosyon yo. M kwè e nou k fè pwomosyon bouwo yo. Epi lè lòt moun di non, epi nou fè atake lòt moun k ap di non yo, ke peyi pa fèt konsa. Ki dwa yon komisè gouvènman pou ap tire moun, pou ap ba moun kalòt, pou ap ba moun kout baton? Kiyès ki ba w dwa sa a? Ki kote l ekri nan konstitisyon an? Kon a pèp ayisyen an, nou fè l vin renmen bouwo l. Kon a nou pa ka estomake paske komisè Okap la bay bay nèg ki gen nèg la gen biznis li, yo pa avèti l de anyen. Nèg ki moun ki pap fistre? Nèg la kanpe devan l li wè yo vin kraze bagay li san yo pa avèti l. Kon a nèg la nèg la pale anpil, komisè a komisè a ap manyen li, misye pouse komisè a. Ke misye pa gen dwa sa a. Komisè a byen fèt fè arete l paske misye li pa respekte otorite a. Misye pa gen dwa, menm si komisè a te manyen misye, misye pa t gen dwa pouse komisè a. Kounye a la, ke nèg la arete, nèg la minote, kounye a ki moun ki ba komisè a dwa pou ba nèg la kalòt? Nèg la minote, nou kase tèt li. Nèg la benyen an san, figi l benyen an san. Ou se reprezantan lalwa. Ou se reprezantan lasosyete. Ou se premye nèg pou ki ta di mennen misye lopital. Pou al fè swanye l, on ou fout nèg la yon kalòt. Non sèlman nou bat li, men ou fout l yon kalòt pandan ke nèg la minote. Epi kisa w ye? On komisè gouvènman se pa yon bouwo. On komisè gouvènman se yon reprezantan lalwa l ye. Kounye a vakabon ki t ap fè pwomosyon komisè gouvènman k ap tiye moun, nou pa ka estomake paske gen yon komisè gouvènman Okap ki ba yon moun kalòt. Wi. Paske m bezwen yon konkou. A la jistis, a gwo otorite yo. Paske gon seri de gwo chèf Wanament. Kot sa yo pat ka rantre ladan an? Gade yon gwo peyi ki fè yon aksyon enpi yon pakèt lòt peyi di sa pa ka fèt. Sa te ka fèt tou wi. Sa te ka fèt tou. Gwo peyi a. Yo te ka di pitye pou ou mezanmi. Wè, gwo peyi a fè piti abi epi yon lòt pakèt 7 a 8 peyi di mèt nou pa pran sa nan men w pa fè sa rapid yo dakò. E lwa mwen akizè ka debouche pi devan. Yeah e kote sa gwo otorite gwo chabwak wanament yo pa ka fè sa enben yo gen rezon ap lonmen nou an plizyè nèg plizyè nèg plizyè nèg anba chal. Kòm nou gen pwoblèm lidèchip tou nan nivo Nòdès, nou toujou di sa nan tout sektè, gen pwoblèm lidèchip. Gen bagay k ap regle bay zanmitay, kondisip, bagay anba tab. Gen nèg ki pou la, li gen plizyè mafya ki ka travay pou li, li p ap pale ak yo nan lari, li p ap desann vitay pou li pale ak nèg sa yo nan lari, pou yo wè yo pa gen lye ak jan de nèg sa yo a. Men kote pou yo jwenn, yo di men anvlòp pa w la. Kote pou yo jwenn. Ebyen kounya la ou menm. Ou pa konnen sa avoka m nan te fè m? Avoka m nan rele m. Nan biwo kou dapèl la Okap. Li desann avè m. Li di m, Mesye Adrien, ay kote Jean Simon, mande yon èskiz piblik, di ke ou pa t konnen sa w t ap fè, ou pa t konnen sa w t ap di. M di, woy! Mèt la, gade jan w voye, ou vle m ay pèdi tout byen m. Epoutan, Jean Simon gentan desann, li pale avèk yon eleman, li di, si misye gen malè, li te mande m èskiz, m t ap fin ake li nan prizon, m t ap fin ake tout ti byen li. Men malerèzman, e, wè, malerèzman, m te gen kran. Se la m wè, ou mèt wè avoka ake avoka ap goumen, y ap kriye, y ap chire rad a lòt. Yo kenbe lèstomak a lòt. Magouy, rit k ap fèt, lajan k ap fèt. Men lè pou yo manje lòt tou, yo mete grif a yo deyò pou yo manje lòt. Sa fèt deja? Wi, sa fèt deja. Ou konprann? Paske, e, wè gen anpil aksyon k ap komèt anpil plan. E Jan Simon k ap trase plan ba nèg wi. Jan pou nèg manje nèg, jan pou nèg vole tè a nèg, jan pou nèg pyeje nèg. Sa se Adrien ki di l wi. Mesye veye nou. Nèg yo mechan! E kounye a la, lefèt ke ou di avoka ou a, li menm, li pa deside akonpanye w pandan dosye sa paske li menm li gen posibilite pou l ta vin komisè di gouvèneman, e pa vre? Wi Lenbe m kwè. Kounye a la, l ap, l ap. D'habitude, dans ces instants, se toujou yon moman pou parenn, marenn yo, yo fè de ekselan diskou avèk des mots et des phrases bien choisis. E byen souvan, ces mots, ces phrases, yo sèlman anbeli la galeri. Kòm Mèt Dècé Rouderson di, parenn e marenn yon gradyasyon se yon konseye. Donk, jodi an, an ma kalite de parenn, e mwen vini pou ke mwen pale avèk mes filleuls. les gradués de la promotion Donatus. Avant tout, laissez-moi vous féliciter pour deux choses. La première, c'est votre marque de confiance en moi. Donk, e se te etonan lè ke pwomosyon an chwazi kòm parenn, e m a pral konprann ke dans cette société, genyen toujou yon pri pou lekselans, pou lentegrite, lonètete e le respè. Gen sa. Donk, si yo t ap chwazi moun ki gen lajan, gwo non ak gwo tit, m pa t ap nan lis sa. Men, yo chwazi yon jèn, yon modèl ke yo wè nan mwen. E se sa k fè ke a chak fwa jan de evènman sa yo rive, yo fè ke mwen santi m gen plis obligasyon pou ke mwen kenbe laba dwat. Dezyèm bagay ke m ap felisite nou, les gradués, mes filles, se pou chwa ke nou fè. Dans ce pays, notre pays Haïti, kote ke ekselans akademik, konpetans pa ankouraje vrèman. Mwen felisite nou paske nou fè chwa de edikasyon, chwa de lekòl, e yon chwa ke pèsòn moun pa ka vole nan men nou, sa yo rele lakonesans. En passant, je suis professeur de sciences sociales et d'économie. E mwen kotwaye elèv chak jou dans ma salle de classe. Mwen pa sèlman yon pwofesè pou yo, mwen se yon paran. E se egzakteman sa ke m ap fè jodi a avèk mes filles. Jodi a nou pral resevwa yon pachemen ki di ke nou gradye kòm enfòmatisyen. Sa pa vle di ke li garanti nou dirèkteman yon anplwa. Paske mache travay la li rid, gen anpil konkirans ladan. Jodi a nou pral resevwa yon papye, se pa yon akonplisman, se pa yon pwen final, okontrè, se yon nouvo depa. Avan, nou pa t gen yon konpetans. Papye a di kisa? Papye a di ke nou gen yon konpetans an matyè denfòmatik, yo di. Men manke anpil lòt bagay toujou. Etik, onètete, entegrite. E, anplis de sa, ou pral bezwen sa yo rele odas dans le sens positif. Laisse-moi vous raconter mon histoire.